Konfimasyon e non sitwayen sa ki resevwa plizyè bal, li menm ki te abò machin blende sa. Mesdames et messieurs la famille, kòman nou ye? Jodi an se yon plezi pou m antre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Pa bliye ou sou platfòm Variété TV Show, yon platfòm ki la pou enfòme w de tout sa ki gen rapò ak aktyalite nan peyi Dayiti. Avan tou, n ap mande si tout fwa w fèk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne avè nou, kite yon kòmantè, di sa w panse, kite yon like, pataje videyo a bay yon lòt zanmi, konsa w ap kapab ede nou grandi ak chanèl la. Ebyen san pèdi tan, nou pral rantre nan detay yo mezanmi, jodi an la gon gwo dram ki fèt sou wout Boudon an, se ta mesye Roger Germain ki ta pèdi lavi li anba bal bandi san fwa ni lwa, e misye te abò yon veyikil blende, e nèg yo tap eseye kidnape viktim nan, misye genlè tap fè rezistans, enben nèg yo pase nan sèl pòt kote viktim nan te ye a 17 bal. Malgre tou, yo rive ouvri pòt la, epi yo pran viktim nan, yo mete l atè, yo krible viktim nan ak katouch. Epi apre sa, nèg yo ale kè pòpòz. M ap mande yon peyi konsa, mezanmi, finalman, kisa nou di moun fè nan peyi sa a? Jan de dram sa yo, m panse fò n fè yon sispann yo nan peyi a. Kanmenm se yon peyi n ap fè, nou pa gen yon jengl. Nou pa ka fè yon peyi sa. Mwen antanke Ayisyen, lè m ap tande jan de nouvèl sa yo deranje lespri m konplètman. E pa fè m plezi. M menm ap imajine tèt mwen, èske yon lè m p ap twouve m nan menm sitiyasyon an? Yon peyi, vi moun pa garanti ladan. Epi, ou konn sa k dwòl nan istwa a, sè ke yon peyi swadizan y ap fè politik ladan, yo pa ka garanti sekirite chak grenn Ayisyen pou kapab viv nan peyi yo pezibleman, san yo pa bezwen nan kouri. Vire tounen w tande Ayisyen ap kouri san destinasyon. Pandan ke lòt nasyon yo menm y ap viv nan peyi yo byen trankil. M ap konprann tou gen kèk peyi ki gen dwa toujou gon ti lèse frape men otorite yo toujou jwenn yon fason pou yo rezoud pwoblèm yo. Nou menm Ayiti, lè nou gen yon pwoblèm, se yon pwoblèm san fen nou genyen. Nou pa konn kilè sa ap sispann. Nou pa ka fè yon peyi sa. Nou pran tout yon pèp, nou tòtire pèp la. Hein? Franchman m santi m bouke avèk jan de bagay sa yo. M pap rete pèdi tan guys, prete m atansyon nou, ann al tande rès videyo a. Paske moun sa yo, yo vrèman bay tèt fè mal. Yon sitwayen etranje yo ta tire apèn sou wout Boudon an. Donk n ap retounen avèk miz an kontèks lan nan kèk minit. Men ann nou al rejwenn Mackenson Remy, 4 pa 4, rebonjou. Rebonjou Guerrier Dieuseul. An atandan nou tann jij depè vin fè konsta dèyè do rezèvwa Boudon e tou pre lokal CTE a e DINEPA a. Donk evenman sa yo toujou rive apre n fin pase. Donk kote te gen gwo detonasyon nan zòn sa a. Donk lè n te kase tèt tounen e n ta pral verifye se yon sitwayen ki jiska mentnan sanble avèk yon etranje, piske pa gen okenn trè ki pwouve ke l ta yon Ayisyen, ki te abò yon machin blende, yon Toyota AA 42 960, bandi krible ak bal. Nan moman kote Mackenson Remy ap pale avè w la, imaj yo deja vin jwenn nou tou gras avèk Deno Pierre Richard. Donk, mesye sa ap benyen nan san l. Pandan jounal la, n ap gen pou n voye non an, donk, pou fanmi moun sa oubyen òganizasyon an, donk, kapab pran konesans de aksyon sa k rive. Donk, moun nan zòn nan fè nou konnen machin sa toujou pase prèske chak maten nan zòn nan pou pran direksyon zòn Tijo, daprè premye enfòmasyon nou rekeyi nan men kèlke abitan nan zòn nan. N ap tounen talè sou sa ki gen a vwè avèk konfimasyon non sitwayen sa ki resevwa plizyè bal, li menm ki te abò machin blende sa. Vwala. Mèsi anpil 4 pa 4. Mèsi anpil 4 pa 4. Bon, nou konnen se flash, se enpòtan, donk a nenpòt ki moman, nou kapab kanpe pou n al limen pwojektè n sou yon bagay ki merite ke nou pataje kòm enfòmasyon avèk oditwa la, zanmi entènòt yo. E talè a, lè n t ap entèveni sou sa ki pase dèyè do rezèvwa Boudon an, kote nèg ak zam yo t ap eseye kidnape pwopriyetè Gama a. Donk, fò m di w sa, nèg yo ki te eseye ouvè anpil kout bal sou machin blende sa a, men malerezman ki tiye Germain Roger. Germain Roger, li menm ki se pwopriyetè Gama, alò se pè la, gen papa, gen pitit, ki fèt an 1948, donk, ki t ap pase dèyè do rezèvwa Boudon an, donk, pou l t ale nan biznis li. Aksyon sa a rive egzakteman apre m te fin entèveni anwo radyo Karayib FM. Donk, kote nèg yo bay machin nan, e sèlman bò pòt Germain Roger a pran 17 bal, sèlman bò pòt li a pran 17 bal. Donk, e mesye yo ki pran san yo, ki pran tan yo, donk, e ki vrèman kraze bò pòt lan, epi yo louvri l, lè yo fin louvri pòt la, yo krible Germain Roger ki te refize yon tantativ kidnapin nan zòn sa a. Donk, kout bal ki t ap tire nan zòn yo, Guerrier, te vrèman panike abitan ki te vil yo. Se pou sa, m te gentan resevwa plizyè apèl moun ki te di m sa k ap pase nan zòn nan. Men malerezman, lè nou te pase nan zòn nan, nou te sèlman donk sinyale prezans yon machin ki te an pàn. Donk aksyon an potko rive, aksyon an rive egzakteman zòn 6 è 20, lè Mackenson Remy te fin pale. Donk lapolis avèk jij depè ki te reponn prezan nan espas la, donk pou leve kadav Germain Roger ki se pwopriyetè Gama, donk ki te la, ki pa la ankò. E n ap di tout moun, kwè n toujou di l lè maten, depi w pe pran direksyon Bon Balali, zòn kan yo, m toujou presize pou nou, nou menm ki pe mennen timoun lekòl zòn Mè Maryàn nan 32 Kriswa, se pou n toujou sonje sa, verouye pòt nou, donk, e toujou veye kote n ap met pye n. Donk, malgre machin nan blende, nou pa konn nan ki nivo blendaj li te ye. Nou konnen gen B4, gen B6 jiska B8, B10, men kanmenm bandi yo rive kraze pòt blende a avèk 17 bal gwo gwo kalib epi krible Roger, mesye Roger li menm. Wi, n ap pale avèk 4 pa 4 la, Mackenson Remy. Wi, kominikasyon koupe, menm si ke tout enfòmasyon yo te deja bay. Donk, jan 4 pa 4 sot konfime l lan, viktim nan se Germain Roger. Li se ta pwopriyetè laboratwa Gama. Si mwen sur de enfòmasyon 4 pa 4 sot ban nou la. Donk, zak sa pase maten an nan zòn dèyè rezèvwa Boudon an. Li te abò yon Toyota plak AA 42 960 blende. Men sa pa anpeche bandi yo ki t ap eseye kidnape l, selon premye eleman enfòmasyon yo, enben, rive krible machin nan ak bal, 17 katouch sèlman nan pòt chofè a e viktim nan li mouri. Videyo nou gen sou telefòn nou montre li ap benyen nan san l andedan machin nan. Donk, pwobableman n a vini avèk de lòt detay sou dram sa, petèt anvan jounal lan fini oubyen demen. Donk, vwala pou dènyè enfòmasyon sa ki gen pou wè avèk yon viktim anplis nan zak ensekirite yo kote pwopriyetè laboratwa Gama a, Germain Roger mouri maten an la nan zòn dèyè rezèvwa Boudon an. Li te abò yon machin Toyota blende AA 42 900, wi, 17 bal selon Denotel. 17 bal nan pòt machin nan. Donk kòm li blende, paske mwen machin nan gen lè al frape kèk kote, donk li pèdi ekilib, donk nèg yo gen tan pou yo krible l avèk bal. Epi se gwo katouch, m pa konn si w wè katouch yo. Donk se, sa se pa, misye se pa sèlman yon tantativ kidnaping, se te pou. M panse sa tou. Wi, yon misyon, wi. Somè. Paske 17 katouch nan sèl pòt chofè a. Wi. Gason nèg yo vin touye menm, yo pa kidnape, yo vin kidnape. Wi, pa kidnape sèlman. Rebonjou Guerrier Dieuseul. An atandan nou tann jij depè vin fè konsta dèyè do rezèvwa Boudon e tou pre lokal CTE a e DINEPA a. Donk evenman sa yo toujou rive apre n fin pase. Donk kote te gen gwo detonasyon nan zòn sa a. Donk lè n te kase tèt tounen, n ta pral verifye se yon sitwayen ki jiska mentnan sanble avèk yon etranje, piske pa gen okenn trè ki pwouve ke l ta yon Ayisyen, ki te abò yon machin blende, yon Toyota AA 42 960, bandi krible ak bal. Nan moman kote Mackenson Remy ap pale avè w la, imaj yo deja vin jwenn nou tou gras avèk Deno Pierre Richard. Donk, mesye sa ap benyen nan san l. Pandan jounal la n ap gen pou n voye non an, donk pou fanmi moun sa oubyen òganizasyon an, donk kapab pran konesans de aksyon sa k rive. Donk moun nan zòn nan fè nou konnen machin sa toujou pase prèske chak maten nan zòn nan pou pran direksyon zòn Tijo, daprè premye enfòmasyon nou rekeyi nan men kèlke abitan nan zòn nan. N ap tounen talè sou sa ki gen rapò avèk konfimasyon non sitwayen sa ki resevwa plizyè bal, li menm ki te abò machin blende sa. Vwala. Mèsi anpil 4 pa 4. Mèsi anpil 4 pa 4. Bon, nou konnen se flash, se enpòtan, donk a nenpòt ki moman, nou kapab kanpe pou n al limen pwojektè n sou yon bagay ki merite ke nou pataje kòm enfòmasyon avèk oditwa la, zanmi entènot yo. Se sa m toujou ap eksplike nou talè a, mwen renmen oditwa m lan, mwen renmen moun k ap swiv nou yo, se de moun ki trè avize, ki sur la balle, e m gentan genyen plizyè la ki pataje dè enfòmasyon pou le mwen pètinant avèk nou konsènan istwa direktè jeneral, ok, nan enstitisyon elektoral la ki se KEP a. Pa egzanp, mwen genyen pa mwen de 2 ou 3 moun ki eksplike m ke efektivman Konsèy Elektoral Pwovizwa la l konnen plis ke yon DG. Yo pale de Jacques Bernard an 2005 ki te yon DG tou pwisan, m kwè nan eleksyon ki ta pral bay Preval yo a wi. Yo pale tou de François Benoît ki te yon DG AI, bon sa sensèman m pa t konnen ni. Yo pale de, bon sa pi resan wi. Pierre Louis Opon. E sa k fè mwen menm mwen di, s'il est vrai ke gen de moun ki pi gran, ki pi avize, wi, osi avize ke nou ki di n sa, men yo pa pataje avèk nou kontèks yo. Bon, li petèt rete a nou menm pou n al fouye, men nan ki kontèks yo te vini avèk DG yo, e men kisa yo te genyen kòm pwovizyon legal. Ou dakò, Ronald? Pou te bay direktè jeneral yo tout sans yo anndan enstitisyon an. Tout moun dakò tou, Ronald, ke kontèks kounye a la pou chanje fonksyon direktè jeneral la an direktè egzekitif la anndan CEP a, s on lòt deba. Mèsi bokou.